Enben, Ou fin fè mari m kite m pou mwen vin di. Ki la kite kisa? Sa rele John kite fò fè mari kite. Non, w ap fè malelve. W ap fè malelve. Malelve nan kisa? Oh. John. Sa w ap esplike m la John kisa? Kòm m di mari w jènjan, nou pral fè, m gentan gon lòt pwopozisyon pou yon lòt jwèt. Ou pral rele mari w, ou pral di l ou kite l pou w wè ki reyaksyon l. Sa vle di pou w wè si se vre l ap met jènjan l deyò pou l rekipere w. Men se yon jwèt li ye, apre, n ap rele l, n ap di l se yon jwèt. E pou n ka egalize tou, si w vle, m ap rele madanm pa m tou, m ap di l m kite l, epi n ap wè reyaksyon toulède. Sa bèl pwopozisyon pou jodi an. Eh, kite konn nan jwèt. Non. Si m al di nèg la m kite l, li asepte tout bon vre, m pèdi mari m. Non, li pa ka aksepte, se jènjan li ye. Oh yeah! W ap gade Erol Miko Show. E nou gen avèk nou la bèl madam sa ke nou jwenn sou nou. E nou envite l nan show a, nou konnen nan show a nou gen tout sòt daktivite. Bon mwen m pa konnen si se chante l pral chante, oubyen l ap kite m koze avè l, oubyen li menm l ap koze avè m. Èske ou ka prezante w pou piblik la? Bon, tankou Erol. Tankou Erol Show, m abitye tande w. Wi. E m abitye wè w sou Facebook, mwen se Soraya. Wi, m di w, ou se Soraya? Ya, mwen se Soraya. Wi, mwen prezante m devan piblik la, mwen se aktris Soraya. E mwen jwe anpil bèl feyton n ap jwenn mwen ladan. Anben ok, pa gen pwoblèm. E kisa w pote pou nou jodi a? Nou gen plizyè pwopozisyon. Si w vle w ka chante, oubyen w ka kite m koze avè w. Oubyen m ka rele yon nèg la tou pou koze, sa pral depan de ou menm. Premyeman, m pa konn chante. Dezyèmman, m pa bezwen nèg. Twazyèmman, ou pa bezwen rele nèg k ap vin koze a, m jis ap pase. Ou kanpe, mwen kanpe. Tande, e pa tankou la ou pa bezwen nèg, e pa, cho a se yon cho li ye, nèg la ka vin annik koze avè w apre, donk pral detèmine si nèg sa te byen rive sou ou ou pa, e pa tankou ou pa la nèg la tout bon. Ou konprann? Se jijman ou pral fè, ou pral wè si nèg yo jènjan. M pa bezwen nèg vin koze avè m pou m wè si l jènjan, m gen mari. Ou gen mari, mari w jènjan? Li jènjan si l ka gen, paske l jènjan. Ban m koze avè w pou wè si mari w jènjan, silvouplè. W ap koze avè m pou wè si l jènjan? Wi. Ou pa ka konvenk mwen, ni ou pa ka pran m nan men mari m. Se vre? Enben ok. Non, kòm m pa t vin la pou m te pwovoke w, e pa t pwovokasyon. Kòm ou di mari w jènjan, nou pral fè, m gentan gen yon lòt pwopozisyon pou yon lòt jwèt. Ou pral rele mari w, ou pral di l ou kite l pou w wè ki reyaksyon l. Sa vle di pou w wè si se vre l ap met jènjan l deyò pou l rekipere w. Men se yon jwèt li ye, apre, n ap rele l, n ap di l se yon jwèt. E pou n ka egalize tou, si w vle, m ap rele madanm pa m tou, m ap di l m kite l, epi n ap wè reyaksyon toulède. Sa bèl pwopozisyon pou jodi an. Eh, kite konn nan jwèt. Non. Si m al di nèg la m kite l, li asepte tout bon vre, m pèdi mari m. Non, li pa ka aksepte, se jènjan li ye. Ou di mari w jènjan, kounye a nou pral wè kijan l pral fè pou l rekipere w. Li gen dwa jènjan, l met jènjan l deyò, lè pou l te gen m, kounye a la pou. Kounye a l pa bezwen w ankò, li Se pa kesyon de l pa bezwen m, tande, men pou m pa gen yon nèg pou m jis rele l e m kite lakay mwen byen pwòp, nou pa t nan okenn diskisyon pou m jis rele l cheri nou kite. E nan yon show ye. Ou wè gon kamera la, e nou show ye, pa bagay. Men li menm li pa konnen si se yon show ye. Aprè n ap di l sa cheri kè. Hee, ou vle m fè sa? Bon mwen menm m pral fè pa m nan sa tou. E la e nou de a k ap rele moun pa nou. Men ou menm ou pral anvan. Jezi, men ou va ap vante m cho. Fò ap pran telefòn ou non cheri. Hee, telefòn mwen tou prèske dichaj deja. Rele pa w la anvan. Letènèl oh. Rele pa w la anvan aprè mwen m ap rele pa m nan. Letènèl oh. Jezi m prèske dichaj tou wi men. E la pou l ye. Seigneur. Wi, alo. Alo, baby, kòman w ye? Anfòm wi, kòkòt, e ou menm? M byen, bee. Sa k pase la? M nan travay ou rele m. Ou konnen cheri, depi maten avan w sòti a, m ap imajine m gon bagay m anvi di w, men m pa konn kòman w ap pran l. Si w ap pran l byen, si w ap pran l mal cheri, m jis anvi di w li. Pwomèt mwen w p ap fache. Oh bon, madanm mwen pral di m yon bagay, m pa gen dwa fache, sa k pase mwen di l. Bon cheri, m ap imajine ke mwen, antre mwen menm avè w, pa gen vi, mwen bezwen bay relasyon an vag. M panse l ap pi bon ni pou mwen ni pou ou. Talè, talè, sa w di m la? Cheri, n ap met yon fen nan relasyon an. Ah, kite w, sa vle di w kite m la, e sa w vle di m la? Ou kite m? Non cheri, e kreyòl m pale avè w wi, nou bay vag. Ebyen cheri, sa m fè w, poukisa w kite a la, poukisa w fè m sa la menm? Antouka cheri, m pa deside ret avè w ankò, nou bay vag, oke? Ah, ben oke. Pa gen pwoblèm, oke. Pa gen lòt. L ale, wi. Men l fèmen. Apa w di m l ale. Bon, w wè l fèmen, w di m l ale. Ok, men kisa w pral fè? Rele l ankò. Rele l. Di cheri, e kite m di w m kite w. Apa w annik rakwoche konsa, w pa di anyen, w pa fè okenn reyaksyon pou w wè sa l ap di. Jezi. Mezanmi gade nan bagay. Di apa w pa fè okenn reyaksyon, m di w m kite w. Tout volim. Bondye fè l pran l, fè l pran. Sa ankò ap rele m nan. Bon cheri, imajine w m di w m kite w pa fè okenn reyaksyon, w annik di ok, anben pa t gen lanmou vre. Bon, ki mele pou m ta m di w kite m? Ki mele bouda m e pa kite w te kite m? M asepte nou kite sa k nou. Ou pa t janm te renmen m vre non, m jis di w m kite w di ok, pa vre? Gade, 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 pa fè m, pa janm fè m de jan de bagay konsa ok, paske m avè w se pou m ka fè w plezi, bon si kòmsi ou vle kite m, m fè w plezi nan sa, m asepte, epi sa k pase, lavi kontinye. M pa wè pou ki rezon w ap rele m la met dèyè l la ankò machè, oh, pa fè m bagay konsa. Oh cheri konsa, ou pa menm di m anyen w annik di m ok, men w te plis anvi sa ke mwen. Sa w ap vin di m la, gade pa fè m janm, pa fè m bagay konsa tande. Ou rele m ou di m nou kite, nou kite sa k genyen, pa kite w te vle kite, nou kite epi tèt frèt. Pa vin rele m ap vin anmède m. Gade machè sispann rele m nan telefòn mwen ankò tande. Pa rele m. Men l rakwoche. Men l fèmen. Ok, kounya la men kisa m pral fè kòm m te di w m ap fè jwèt la tou. E m ap rele l pou m ka di li t on jwèt. Epi pou ka bagay epi tou n ap apre sa m ap rele madanm pa m nan. O men foto l pa parèt wi, li genlè bloke w wi. Egzakteman konbyen bloke l te ye ankò? E sa w pral fè l la? Non li bloke w men telefòn ou. Fon ti kenbe m mwen. Sa w ap esplike m la men Non fon ti kenbe non paske ban m moutre w li bloke w. Wi bon ou wè l bloke m w ap gade menm ou wè l bloke m kounye w ap di l li bloke m ankò e de bloke k genyen. Men kisa l te ye men kisa k pase se t on jwèt li te ye ou wè sa m di w la kounya la m pral rele mesye a pou m di l se t on jwèt. Men avan tou, fò m rele madanm pa m nan paske se t on jwèt m te di w nou chak ap rele pa nou an. Apre n a regle bagay konsa. Enben, antouka degaje w fè sa w ap fè a wi, degaje w. Paske m ap pase sou wout mwen byen pwòp. M te di w mari m pa konn bagay sa. Èske l konn bagay se jwèt? M pral rele madanm pa m nan, epi kounye a lè tankou m fin jwenn rezilta pa m nan, kounye a m ap rele E mesye paw la pou m di l se t on jwèt, li bloko m m ap rele l nan pa m nan. Sa w ap esplike m la menm? Ou fin fè mari m kite m kounye w ap di w pral rele m. Bon l bloke m li poko kite m. Konbyen kite k gen ankò? An l pran te, kote w pral ranje sa? L konnen w pral ranje sa? Non l pa konnen. Ou te nan mitan relasyon, ou te yon fanmi nan relasyon an? Lè videyo a soti. Sa misye ap esplike m la w pral rele madanm ou? Sa m gen pou m wè ak madanm ou? Pral fè mari w kite m nan malpwòpte cho. M pa di w non m pa t ap rele mari m, m pa di w li pa t konn sa k cho a. Sa m ap tande w la? W ap gate cho a. Se chak moun k ap rele madanm pa l. Mesye m pa bezwen w rele madanm antouka w ap dega w ap dega enben w ap met men nan kòlèt mwen. Non e pa nan kòlèt ou e pa konsa. Ou fin fè mari m kite m ou dèyè bat mwen met sou li ankò. M pa bezwen w rele. Sa pou fè telefòn mwen pral rele a. Li ok li bloke m sou kisa w pral rele li te konnen w. M ap fin rele madanm pa m nan. Sa m bezwen m pa bezwen nan rele madanm ou kisa m pral kisa w pral di a madanm ou fin fè mari m kite m nan bagay cho kounye w ap vin di w pral rele madanm Sa m gen m ap di a madanm ou, kisa m ap di? Ban m regle afè pa w la. Ki afè pa w gen pou regle? Èske mari m rekonèt ou? Di m byen. Oh, enben. Ou fin fè mari m kite m kounye w ap vin di. Ki la kite kisa? Sa rele John kite fò w fè mari kite. Non, w ap fè malelve. W ap fè malelve. Malelve nan kisa? Oh. John. Sa w ap esplike m la, John kisa? Poko, ban m di w cheri. Poko kisa? Enben, ou mèt ban m telefòn. Poko kisa? Èske w konn mari m? John, koupe videyo a. Ou pa konn mari m, ou pa gen Koupe videyo a, monchè, manzè ap fè malelve.